e pou ke nou al pale ansanm avèk nou. Nou gen kèk jou la nou pa poste videyo, paske ou konnen, depi pa gen enfòmasyon, nou p ap poste videyo. Jodi a, nou vin ansanm avèk de gwo dosye pou ou. Premye dosye a, se dosye Hervé Fourcand ki se ansyen senatè nan Sid la, ke li menm genyen Reynold Richemond ki se komisè nan depatman Sid, ki li menm mande pou l tande mesye a nan dosye ke Etazini ansanm avèk Kanada akize mesye sa a ki se ansyen senatè Sid la, n ap pale de Hervé Fourcand. Nou pral ba w tout detay de dosye sa a e kilè yo mande pou mesye a li menm li konpari devan tribinal. N ap pral ba w dat yo. E mesye sa a ki se Hervé Fourcand nan kad akizasyon ke peyi Kanada ansanm avèk Lèzetazini te jete sou mesye sa. Sa a se gwo dosye. Epi lòt dosye ankò nou pral pale, nou pral pale de dosye Ti Youri. Ti Youri m panse se pa yon enkoni pou pèsòn, e tout moun konnen militan sa a, nèg ki toujou ap milite, ki toujou sou beton an, e ki ap milite, ebyen la mesye a ki te jwenn arestasyon ni, pandan li menm li te sou yon moto e yo te mande lapolis te mande pou mesye a li menm li desann kite moto a epi sa w tande a yo te arete mesye a, ebyen depi lò e bagay sa t ap bouyi. Ebyen mesye sa li menm genyen gwo dosye yo lage sou Ti Youri la a nan peyi Dayiti, bagay yo yo tèt chaje, gwo dosye, mesye a parèt devan tribinal, jij ki tap tande mesye a pa deklare li enkonpetan pou dosye ke yo mete sou misye a, e mesye a li menm menase pou l tiye tèt li nan prizon an, nap pale de Ti Youri, nou pral ba w tout detay, e mesye a akize yon jèn jounalis e ki sou rezo sosyo trè koni ki se Ti Koze ak TT ki gen ti non ni Theriel Thelus ke li menm li akize. Nou pral ba w tout detay, rete sou videyo sa pa deplase e pou tande tout dènye detay sou dosye Ti Youri e dosye Hervé Fourcand e nou pral fon ti pale de gwo dosye Claude Joseph la tou. E ou menm ou pa gen dwa pou pa tande tout videyo a, premye bagay ou gen pou fè, se kòmante, abòne, poze kesyon pa ou de kote w ap tande nou, epi pataje videyo. Jan nou di w la, Hervé Fourcand nan jou ki sot pase yo, mesye sa a ansanm avèk Rony Celestin e ansyen premye minis Laurent Lamothe, mesye sa yo, peyi Kanada ki te akize mesye sa yo de dilè dwòg, de blanchiman lajan nan peyi Dayiti e se moun ki pwovoke ensekirite nan peyi Dayiti kote yo ap bay bandi yo zam ansanm avèk mwayen pou yo fonksyone pou yo ka kapab gade enterè pèsonèl yo. Ebyen peyi Etazini ansanm avèk Kanada te mete sanksyon sou mesye sa yo e ladan yo ou konnen e gen ladan yo sezi byen yo genyen, gen ladan tou yo anpeche yo vwayaje e nan peyi sa yo n ap pale peyi Kanada ansanm avèk peyi Dazi, peyi Etazini. Ebyen sa w tande a la a, e sa genyen depi yè, genyen tribinal premye enstans nan vil Okay. Kote e misye Reynold oubyen komisè Reynold e Richemond l ap dirije, Ronald dizon, Ronald Richemond ap dirije nan Okay. E tribinal premye enstans sa ki mande e ansyen senatè nan Sid la ki se Hervé Fourcand pou li menm li parèt devan lajistis jou k ap madi 20 desanm 2022 a pou mesye sa li menm li parèt pou y al tande li e pou yo konnen e kòman akizasyon sa te ye e kisa k genyen nan akizasyon sa e yo menm antanke e komisè di gouvèneman èske yo kapab pran yon desizyon kont e ansyen senatè Sid la ki se Hervé e Fourcand e mesye sa Ronald Richemond ki se komisè aktyèlman nan vil Okay, nan tribinal premye enstans ki mande pou l tande Hervé Fourcand, e paske pou yo wè yo menm èske yo kapab e sanksyone mesye a tou oubyen kòman dosye Etazini an ye. N ap raple w, Etazini li menm li e akize mesye sa yo ansanm avèk peyi Kanada dilè dwòg, trafik ilisit e blanchiman lajan nan tout dosye sa yo, ebyen komisè E Ronald, mesye sa li menm li mande pou l tande Hervé Fourcand pou l konnen e kijan dosye a li menm li ye, kisa ki kapab fèt nan dosye sa. Pa bliye gen BRH ki li menm te sanksyone e ansyen premye minis lan ki se e Jean Henry Céant pa rapò ansanm avèk sanksyon Lèzetazini te pran sou do mesye sa yo. Ou konprann peyi Dayiti? Ou menm jèn e ki nan lòt peyi. Ou menm jèn ki pa ka rete nan peyi a, swa pou pwoblèm ensekirite, swa pou pwoblèm ekonomik, ki ap chache yon vi miyò, ou konprann peyi Dayiti, ou konprann kijan politik peyi Dayiti li menm an li ye. E nenpòt jan sa ye a, ou pap gen rezon, menm devan lajistis ayisyèn. Ebyen, yo mande pou yo tande mesye sa a nan kad zak ke li menm li ap fè nan peyi Dayiti e nan kad e plent ki depoze pou li e nan kad e sanksyon ke peyi Etazini li menm li depoze sou mesye sa yo, ebyen le 20 desanm kap vini la madi kap 20 an genyen e komisè Okay la li menm ki se nan tribinal premye enstans li mande pou l tande ansyen senatè Sid la ki se Hervé Fourcand sou dosye e sila. Genyen Ti Youri, Ti Youri son on militan trè koni, anpil moun trè konnen mesye sa sou rezo sosyo yo, nan radyo, deklarasyon ke lap fè. Ebyen mesye sa, sa gen kèk jou la depi li nan men lajistis e ayisyèn. Kote mesye sa anpil dosye yo lage sou li. Komisè ki tap tande mesye sa, ansanm avèk e avoka ki te prezan nan tribinal la, e dayè nou wè yon videyo kap sikile sou rezo sosyo yo kote avoka anfas yo, yo prèske batay nan dosye Ti Youri sa. E kote yo mete e sou do mesye sa, e nan kad arestasyon ke yo menm yo fè sou Ti Youri a, yo akize mesye sa de yon moun ki nan asosyasyon de malfetè. Asosyasyon de malfetè pou moun nan ki fè dwa yo, depi yo akize w de koz sa yo, se gwo bagay, se gwo dosye, se gwo avoka, gwo santans ki kapab rezève pou ou, si tout fwa lè yo fin analize dosye yo, yo jwenn ou an tò nan akizasyon sa yo. Ebyen Ti Youri ki te prezante devan e tribinal kote e komisè a t ap tande li, aprè anpil pale, anpil deba, Fèt, avoka pale, avoka dayè yo nan pwose sa ki te prèske mete men, paske pa t gen yon tèren dantant, yo te prèske met met men, ebyen yo akize Ti Youri de moun ki nan asosyasyon malfetè, de moun ki nan kontreband, de moun ki ap fè yon pil zak malonèt nan peyi a. Ebyen, nan dosye sa Ti Youri li menm, Ti Youri, nan dosye sa, li genyen gwo panik. Lè w se yon militan, premye bagay ou genyen kòm rekou lè yo arete w nan yon sikonstans konsa, si w se yon vrè militan oubyen si w se yon militan ki pa trayi pa nasyon an e ki pa trayi pa gwoup militan ou te ansanm avèk gwoup moun ou te konn ap mete nan lari e fè entèvansyon nan radyo, bay konferans de près yo, si moun sa yo pa trayi w, premye moun ou genyen kòm rekou se moun sa yo. Pa egzanp, ou se yon militan trè koni, ou se yon enfliyansè, ou se moun ki toujou nan chak manifestasyon, lè yo arete w nan yon sikonstans kote yo pa jwenn ou an flagran deli, sèlman yon arestasyon konsa, premye moun ki dwe gen ou dwe genyen kòm rekou, premye e moun ou dwe genyen kòm bakòp, se rès militan ki konn ansanm avèk yo ki pou parèt devan komisarya, ki pou al e di yo menm yo pap pran sa, yo pa dakò bagay sa yo, pou ap pwoteste pou leve vwa pou yo wè omwen moun sa a li gen moun dèyè li, moun sa a li pa antò. Ebyen ou konnen Ti Youri pa jwenn bagay sa yo? Ti Youri pa jwenn bagay sa yo. E Ti Youri, li pa jwenn sipò popilasyon an pou vin ede li nan konba ke li ye a ansanm avèk lajistis ayisyèn. Men li menm tou, selon deklarasyon Ti Youri, li konsyan ke li te trayi pèp la. E dayè, genyen yon videyo k ap sikile kote Ti Youri, li menm li di ke se vre, li se yon militan trè koni, anpil moun ta dwe vin sipòte li nan mouvman ke li menm li ye a, ebyen li pa jwenn nan sipò pyès moun. Li di men l konsyan, li te fon ti abandone e kan e kote l te ye a, kote l te konn e ap manifeste yo, li te abandone kan sa a pou yon ti moman, kote li menm li te twouve nan yon sikonstans kote li te trayi e popilasyon. Li di se sa l fè, l ap peye l la a, li trè konsyan, n ap pale de Ti Youri. Ebyen, sa ki pase menm nan prizon an Ti Youri manke tiye tèt li wi. Ti Youri, li tante pou ke li menm li e tiye tèt li paske li wè mesye yo, yo menm y ap pase pasi pala ansanm avèk li, desizyon pa ka pran, yo pa genyen yon dosye klè ke yo mete devan ni, sa vle di Ti Youri santi li vin e abandone, nan prizon an e l santi bagay yo de jou an jou vin konplike pou li paske se peyi Dayiti. Peyi Dayiti menm si w wè w ap pran lari, w ap manifeste agoch adwat, w ap kraze, w ap brize, w ap fè tout bagay, menm si w wè yo poko di w anyen, men veye pou pa tonbe anba men yo. Se konsa nèg sa yo ye. Yo pap bay jistis kote pou w jwenn jistis, men bagay sa yo, depi w tande e se nan dosye sa yo ou menm ou tonbe, ou kite e ou tonbe nan men nèg sa yo, ou nan gwo pwoblèm. Ebyen Ti Youri la a, jij ki t ap tande misye a deklare ke li enkonpetan nan dosye a, paske yo akize mesye a de asosyasyon malfetè, ebyen li menm li parèt enkonpetan, li voye mesye a nan yon lòt tribinal ki se tribinal koreksyonèl pou ke yo menm y al tande mesye a. E lè w ale nan tribinal sa yo, lè yo fin tande w, li enpòtan pou ke ou menm, li trè fò e pwobab pou ke ou ale nan prizon. Sa vle di Ti Youri li menm li pati la a pou ke li menm li al pran yon santans ki trè di, ki trè konplike pou li, e yon santans ki kapab deklare anpil bagay pou ansyen militè sa a ki se Ti Youri. E dayè mesye a tèlman santi bagay yo kòmanse konplike pou li, li santi l panike, li santi l boulvèse e li menm mande pou ke li menm li siside tèt li paske l santi e jan mesye yo pwale ansanm avèk li, bagay laviwonn y ap fè la, e pase balon an agoch adwat, pase l bay pas agoch adwat sou konn se yon e balon li ye, ebyen l santi ke li menm li trayi, li santi ke mesye yo pran li. E l santi dosye a konplike pou li, li menm li mande pou l tiye tèt li. E mesye a menm, nan yon videyo nou te wè li t ap pale de Theriel Thelus, kote li menm li t ap akize e Theriel Thelus ki se e jounalis e ki se medya an liy an ki ap fè emisyon, ebyen mesye sa li menm li akize mesye sa. M panse ke premye bagay pou yon moun konnen, Premye bagay pou konnen nan peyi Dayiti, fò w konnen gen de ran ki pa pou ou. Fò w konnen lè w se pitit malere, malerèz, pou w akize yon moun fò w genyen de bòn enfòmasyon. E fò w genyen de prèv tanjib anvan ke ou menm ou akize yon moun e de tèl ou tèl koz ke moun nan li menm li fè. Men si w pa genyen e koz yo, ou pa genyen konsekans yo, ou pa genyen prèv, ou pa gen anyen pou wè avèk sa. Ebyen jodi a, Ti Youri, e dayè yo te mande pou yo te tande Ti Youri deja. E m panse yo te mande pou yo tande Ti Youri deja, ebyen jodi a la a, e komisè a ki se Jacques Guy Lafontant, mesye a li menm li trè sevè nan dosye a, li pa vle tande e pyès moun pale, e gen de fwa nan seyans yo, li pa menm vle pou avoka yo menm yo eksprime yo, yo e bay e pozisyon yo sou ka kliyan yo a. Paske li menm li pa wè li pa tande Ti Youri se moun e ki kapab ale kondane e nan prizon. Paske bagay yo kòmanse ap sikile la a e Ti Youri santi l gwo panike li pa ka jwenn fanmi li, li abandone ansanm avèk moun ki ta pou ede li kòm kwa nou te kapab di antanke se yon militan ki trè koni, se de moun ki ta pou e mete nan lari jan w wè yo konn fè l pou plizyè moun. Yo fè l pou Louko Dezi, lè yo t ap e lè yo te arete Louko Dezi, yo fè l pou anpil lòt sitwayen ke yo arete nan yon sikonstans kote e nou te kapab di ki parèt e trè doute. Trè doute paske lè moun nan ou pa jwenn li an fragran deli, Fòk ou arete moun nan avèk yon sa ki gen a wè ansanm avèk manda. Ebyen mesye a yo menm yo te pran li nan sikonstans sa li pa gen pyès moun ki te nan gwoup ansanm avèk yo kote l konn ap milite yo ki vin di e ba yo ti youri yo pa dakò kou sa a pa gen anyen ki fèt mesye a lage 2 bra balanse sèlman avoka li yo ki ap plede pou li sa vle di ou wè E bagay yo yo menm yo parèt konplike. E Ti Youri tou, e li dakò ke l te fè erè, li dakò l te trayi e moun sa yo ke l te ansanm avèk yo a, e mesye a li menm li di, li rekonesan di fè ke li menm li te trayi pèp la e se sa l fè l ap peye. Men li di, e li kwè nan jistis peyi li, fòk yo tranche pou ke li menm li kapab al jwenn fanmi li. Men dapre Ta sanble sa Ti Youri ap di yo, yo parèt ensifisan, ensifizan, paske dosye a li trè konplike, e Jacques Guy Lafontant ki li menm se komisè bawo Pòtoprens lan, mesye sa li menm li prè a tou kase pou ke li menm li fèmen mesye sa nan prizon, n ap pale de Ti Youri e ki parèt bride devan lajistis e avoka yo, yo menm yo ap goumen antre yo, pa gen yon desizyon ki pou pran sou dosye sa a, e Ti Youri li menm li santi l trè panike, li rive yon degre gon mayo li te gen li retire mayo a pase nan kou li pou ke li menm li toufe tèt li, ebyen bagay yo, yo menm yo parèt yon ti jan difisil. pou mesye sa ki se Ti Youri e nan kad arestasyon li e jistis ayisyèn ki poko vle retranche e ta sanble pi de pè e pi prè e mesye a li menm li kapab ale kondane avèk prizon olye yo ta libere yon nèg tankou Ti Youri e ki sètènman la deja ap depale, deja ap di yon pil bagay e dayè mesye sa a se yon militan ki trè koni, se moun nan ki toujou e nan tèt manifestasyon, se moun nan ki toujou prè pou l bay konferans de près, se moun nan ki toujou prè pou l pale nan radyo, se yon moun nan ki fè tou nan sa ki gen a wè ansanm avèk manifestasyon. Men pa bliye, lè w ap fè bagay sa yo nan peyi Dayiti, se yon jèn ke w ye, dayè ou pa nan gwo ploton yo, lè nou di gwo tolye ou pa ladan yo, e de nèg tankou Moïse Jean Charles, ou pa nan dimansyon sa, ou pa nan dimansyon e moun sa yo ki nan lari tout jounen, e kòman yo rele lòt ti bandi ankò, ou pa nan dimansyon André Michel. Ou pa nan dimansyon nèg sa yo. Paske nèg sa yo se de nèg, se dyab peyi a yo ye, se moun ki konnen tout wanga peyi a, se moun ki ap fè tout bagay, e dayè yo konnen ki estrateji pou yo itilize pou yo mete moun nan lari. Ebyen Ti Youri, e se yon jèn militan, e podyab ki ap pran galan, men gen de bagay ke yo kapab akize w, ou kapab pa gen rekou nesesè pou ke ou menm ou sove tèt ou. Ebyen jounen jodi a, E Ti Youri li menm li twouve nan 2 pye l nan yon sèl soulye, li pa konn sa pou l fè, alò n ap tann sou dosye sa kisa e komisè Jacques Guy Lafontant li menm li pwal tranche nan sa ki gen a wè ansanm avèk dosye Ti Youri e li menm ki e jwenn arestasyon li kote l pa gen ankinn moun ki pou defann li, ankinn moun ki pou al bay presyon devan e sa ki gen a wè ansanm avèk tribinal yo, mesye a li menm li lage sèl e mesye a li menm li konsyan e de sa li menm li te fè pèp la, li konnen li te trayi pèp la nan yon moman li te janbe nan yon lòt kan, e kote li te kite militan yo pou kò yo, ebyen se sa petèt militan yo ap bay kòm repons, paske Ayiti, e sa w fè a se li menm w ap peye. Menm si w wè yo poko reponn ou, menm si w wè yo poko di w anyen, menm si w wè yo poko reyaksyone nan yon aksyon ke w poze, ou pa bezwen pè, gon moman, y ap jwenn ou kanmenm, gon kafou y ap ret tann ou. Se sa lavi, gon kafou y ap ret tann ou, menm si w kraze, w brize, ou fè tout bagay, politik peyi Dayiti, e sa ki gen a wè ansanm avèk Leta ayisyen, ebyen yo gon kafou, yo gon koulwa, yo gon baryè ke y ap tann ou, e se la y ap al kwaze avè w. Jounen jodi a, Ti Youri li menm, li panike, paske l santi ke dosye a l parèt de jou an jou konplike, paske depi w tande yo t ap tande w, yo pa tande w ankò, yo di yo enkonpetan, premye tribinal di yo enkonpetan pou dosye a, e yo lage lòt dosye sou ou ki pi mal pase sa ou te ap prevwa yo, yo lage dosye asosyasyon malfetè a, se yon bagay ki trè konplike pou Ti Youri, alò n ap tann pou nou wè kòman dosye sa li menm li ap fini. Pa bliye, ou sou chanèl paw la, pou enfòme ou, w ap abòne, kòmante, di nou ki kote w ap tande nou, pou nou menm nou kapab lage plis videyo pou. Men n ap vini ansanm avèk videyo Claude Joseph la, kote Claude Joseph, ki li menm, nou konnen sa deja, ki ap fè yon gwo travay, men ki trè panike pa prezidan dominiken an ki se Luis Abinader ki kase nan dèyè Claude Joseph pou ke mesye a li menm li pa eksploze pati politik li, li pa chache jèn yo pou ke li menm li pale politik peyi ansanm avèk li. N ap tounen ansanm avèk.